Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Non pa m se Judeline Joseph. Jodi a, m pote yon ti sijè ki trè enpòtan, ki se kisa nou dwe fè lè nou santi bouboun nou ap grate nou. Avan tou, pa bliye ale sou paj Melchisedec Info a, pataje, abòne epi kite yon kòmantè. Daprè nou, kisa k koz bouboun nou ap grate nou? Sa k koz bouboun nou ka grate nou? Tankou, si n ale nan relasyon seksyèl, nou pa fè twalèt nou. Sa ka koz bouboun nou ap grate nou. Lè n ap fè twalèt, pa bliye medam, lè n ap fè twalèt, se pou nou jwenn yon ti kivèt ki byen pwòp, avèk yon po ki byen pwòp, avèk dlo trete. Lè n ap fè twalèt nou, pa mete dlo a nan kivèt la epi pou nou koupi sou li ankò. N ap mete dlo a nan po a, n ap koupi sou kivèt la, epi n ap fè twalèt nou. Kapòt yo tou ka grate nou. Atansyon! Lè n ap itilize kapòt, konn ki kapòt n ap itilize. Avan nou rantre nan relasyon seksyèl avèk yon patenè, fòk nou konnen moun nan dabò. Fò l benyen, fò l byen lave peni li. Kilòt yo sitou. Itilize kilòt koton. Lè n ap lave kilòt nou, byen lave yo. Mete yo nan solèy pou yo pran yon bon solèy. Yon lòt koz ki ka fè nou gen gratèl la ankò. Lè nou gen plizyè menaj. Pa bliye, gason an li menm, lè li gen enfeksyon, li pa santi l, l ap grate l. Men se lè y vin ba ou l, w ap santi bouboun ou ap grate w. Konsèy ke m pote pou nou, gen yon sèl menaj. M konnen l ap yon ti jan difisil, men eseye kanmenm. M ap raple nou, itilize dlo pwòp, itilize kivèt ki pwòp, gen yon sèl menaj, lè n ap fè twalèt nou, fòk nou pran san nou pou nou fè twalèt nou. Mete kilòt koton, mete prezèvatif ki. Pa bliye ale sou paj Melchisedec Info a, abòne, pataje epi kite yon kòmantè. Pa bliye abòne sou chanèl la, m ap tounen pou yon lòt ti videyo sou chanèl la ankò ki k ap baze sou trètman. N ap tounen pou yon lòt ti videyo ankò pou m pale nou kisa nou dwe fè lè nou santi bouboun nou ap grate nou. Nòmalman pa bliye ale sou paj Melchisedec Info a, pataje, abòne epi kite yon kòmantè. Bonswa tout moun.